Divòse. Jan l viv se konsa w viv, nou menm, nou menm nou se menm bagay. Lapè Bondye avè w. Di moun bò kote w la nou tout pa ka menm jan. Fòk gon diferans. Menm ke tout moun ap souye tèt yo nan asanble a, men w pap jwenn, w ap jwenn gon ti kras ki fè ladife, e sa k gen nan Bondye a, ou pa janm jwenn anpil moun ki pou Bondye. Legliz la gen dwa foul avèk moun la, w ap jwenn plis moun ki nan tenten. On ti kras w ap jwenn k ap fè ladiferans. Lapè Bondye avè w. Ebyen, ti kras k ap fè ladiferans lan, degaje w pou nan ti kras la. Paske nan tout jenerasyon, Bondye te toujou gon fèb rès. Sou tan Noye, li te jwenn Noye avèk uit pitit li yo, pandan ke tout jenerasyon te nan ten. Sou tan Lò, nan vil de Sodòm ak Gomò, Bondye te jwenn yon ti fèb rès. Li te jwenn Lò avèk fanmi l. E nan tan sa la, Bondye gon ti kras, wi. Li la, menm kou l pa parèt tèt li la, li anba chal. Lapè Bondye avè w. Moun gen dwa pa konnen l. Li gen dwa pa sou chè tou wi. Li gen dwa pa preche, li gen dwa pa dirije, men anndan kè li se yon moun ki sove. Lapè Bondye avè w. Akwa sa ta bon pou m kanpe la, pou m ap preche poutan m pa sove? M ap dirije, m pa sove. M ap jwe kibòd, m pa sove. M ap jwe batri, m pa sove. Kisa sa ta itil? Ebyen, ann pran desizyon. Ann pran desizyon, se swa nou nan legliz osinon n al deyò. Paske ou pa ka tout tan w ap flote de kote. Ou pa janm konn si se kretyen w ye osinon si se pa w ye. Ou pa kapab. Lapè Bondye avè w. La neutralité n'existe pas. Se swa w kretyen osinon w pa kretyen. Se swa w payen oubyen w kretyen. Èske w vle fè ladiferans? Konbyen moun ki vle sanktifye nanm yo? Depi jounen jodi a, kòmanse afeksyone w avèk bagay espirityèl. Di Bondye, fè m renmen prezans ou. Fè m renmen lapriyè. Fè m renmen lapawòl. Fè m renmen adora. Affectionnez-vous aux choses d'en. Fè m gen sousi pou lavi m transfòme. Fè m gen sousi pou m sanble avè w. Fè m gen sousi pou fwi yo nan lavi m. Fè m gen sousi pou m gen pasyans anndan m. Fè m gen sousi pou m gen tanperans anndan m. Fè m gen sousi pou m gen maîtrise de soi. Seyè, m santi m twò sovaj. Anvan moun pale avè m, m gentan fache, m gentan boute, lestomak mwen men wotè, ògèy plen m. Se bagay sa w ap plenyen devan Bondye. E si l posib menm ou pran sak ou al jene, ou di, Seyè, m pa dakò.